Bondye an vle travay sou imaj li, ki se yon bon bagay, li vle fè l, ou di pòt la toujou ouvè, li ka toujou vini kote w. Paske mwen travay menm kote avèk manadjè Djoulie e vrèman e genyen, manadjè a di m sa tou, genyen yon nesesite kòmsi Djoulie santi e ke li vle bay karyè li. Li vle bay karyè li yon lòt direksyon. E l fè m tande mizik ke Djoulie ap fè e kote non sèlman Djoulie ap travay avèk lòt moun ki pwofesyonèl bokou plis pou ede l e nan travay ke l ap fè a. Sa vle di ke li vle bay karyè l yon lòt direksyon. Amen. Mwen panse ke gen dwa gen yon, kòman, misunderstand. Se moun ki rapòte enfòmasyon ki mal rapòte l, e se moun ki rapòte l la ki mal rapòte l. Pa, si yon moun panse m te vle detwi Djoulie, pa on fwa. Djoulie, m panse Djoulie fè kouvèti tikè deja l ap mennen nan liy li. Pa on fwa Guy monte sou radyo vin pale de li. M ap fè emisyon chak jou. Poukisa l pa janm antre nan sijè m si m te vle detwi l? Pa gen sa. Mwen menm m gen dwa pou m pwoteje karyè m ak imaj mwen. Mwen menm m soti kote m soti a, m konstwi karyè m. Tout sa m fè chak jou nan vi m ale nan lojik kote m vle rive. Tout sa m fè chak jou nan vi m ale nan lojik kote m vle ak sa m vle moun vle wè de mwen. Donk se pa paske moun ap achte figi m ki fè yo asosye imaj yo avè m, de bagay nou estime ki gen valè ke nou menm ankò ban m respè, mwen pa dakò non plis pou efò pa m yo pou m asosye imaj mwen avèk yon seri de sou pretèks ke nou toulede popilè, nou menm kote. Mwen sa se mwen. E m pa t janm monte piblik pou m te di m p ap asosye imaj mwen avè l, se li menm ki monte. M gen dwa jere imaj mwen an prive ak yon moun ki vle pote yon kontra ban mwen. E se pa premye moun ki pote kontra ban mwen pou m asosye imaj mwen avè l. M di w la, m p ap antre nan yo. Guy, èske se Djoulie spesifikman ou pa deside asosye imaj ou avèk li pa rapò avèk sa l ap fè sou rezo yo? Ou di mwens, e gen lòt moun ou panse ki nan sou rezo a ou twouve ki toujou nan menm kategori a, du genre si yo ta pwopoze w pou ta sou menm flyer oubyen pou ta menm kote avèk yo, w ap fè, w ap gen menm reyaksyon an? Wi, gen lòt moun, gen lòt moun, gen lòt moun. E gen lòt moun pa dakò. Apa m te refize fè entèvyou a Dibango e pa rapò a yon kesyon de, m twouve ki te lejitim pou yon jèn gason ap refize idantite l, m pa t vle kore sa. M pa t vle kore sa, m te pran pozisyon m klè sou li. E se pwoblèm sa nou gen jodi a. Nou nan de pozisyon pou n ede moun yo pran de bagay, oubyen pran de desizyon, oubyen fè de bagay ki gen valè nou tout, men nou pè, paske nou pa vle yo lapide nou. Mwen nou mèt lapide m. Nou fè sa a plizyè repriz. Si pou m pa ret nan etchenmay ankò, m p ap rete. M ap fè yon lòt bagay. M pral fè yon lòt travay. M gen enèji, m gen sante, m gen konesans. Men jiska prezan m ap fè yon bagay ke mwen renmen, men m p ap fè l jan moun vle fè kwè la, m ap fè l a tou pri. Nou pa konn konbyen kontra m refize. Nou pa konn konbyen kontra m refize, gen de bagay yo vin pwopoze ban mwen, m refize yo, m pa antre nan yo. Donk, si m la jodi a, pa paske m t ap aksepte tout bagay, se paske m t ap monitore karyè m e imaj mwen sou rezo a. E se sa k fè m fè de tip demisyon konsa, gade kiyès m asosye m, kiyès ki fè emisyon avè m, ak kiyès mwen mete tèt mwen. E a chak etap nan karyè m, mwen konn ak kiyès pou m mete bò kote m, pou m avanse, pou m mennen tèt mwen kote m vle rive a. M gon vizyon, m gon destinasyon, m gon kote m prale. M pa k ap travay epi aksyon m yo, m gon kote m vle rive, epi aksyon m yo ap pa ale nan lojik kote m vle rive a. E se objektif tout moun ki gon vizyon, ki gon kote yo vle ale, yo ta sipoze bay tèt yo. Pa gen anyen mal ke m pa t vle. Sèl sa ki t ap grav, se si m te monte piblikman, m te di l. Se ou k met afè w piblik. E m garanti w menm nan nivo atis ou vle ye a, gon kote w ap rive gen de moun, ou p ap al jwe avè yo paske w renmen figi yo, paske yo bo ti gason oubyen yo bèl tifi. W ap al jwe avè yo paske y ap pote pou ou, paske yo p ap desann nan sa w ye. Ou gen dwa sa a. Djoulie, on fwa nan vi m, m te Repiblik Dominikèn. Genyen, e li te vin choute yon videyo nan. E mwen te salye li. E vrèman, e genyen, manadjè a di m sa tou, genyen yon nesesite, kòmsi Djoulie santi, e ke li vle bay karyè li, li vle bay karyè li yon lòt direksyon. Yo te mete l nan flyer a. Lè sa a, nou te wè jan fenomèn zafèm nan t ap pete plafon, se te sa l te ye. Mwen menm, m te. Premye pwogram ni se te avèk Zafèm nan Amazon. Men sa m te di. M ap di l avèk tout kalm. Djoulie, se pa vre, pa sa m te di. Mwen te di konsa. Pa rapò a sa fenomèn Zafèm nan ap fè la, pa rapò a liy nèg yo pran, y ap jwe, sa se premye opinyon m gen sou ou, sou tout karyè w. E m fè emisyon chak jou, ou fè hit sou entènèt la chak jou, buzz chak jou, m pa janm pale de ou. M te pale de ou on grenn fwa, paske w te pral nan jwe nan pwogram Zafèm nan. M te di konsa, m pa twouve l fè sans nan dimansyon pwojè a ye a, e nan nivo w ap konstwi karyè w, li fair. Premye pwogram ou, youn nan Etazini, pou yo mete w sou menm stage avèk Zafèm. Kòm yon pwojè ke tout sosyete a wè tèt yo ladan l, yon bagay ou santi ki gon travay dèyè l. Mwen te di konsa, si ou panse moun k ap di yo ka mete w se moun ou ye, se pa yon pwoblèm de moun, se yon pwoblèm de nivo e de artiste. Mwen te di konsa, si Djouly kòm atis te gen tout ora li panse li genyen ki ta sipoze mete l sou menm stage ak Zafèm, li t ap gon petisyon ki fèt pou li, yo t ap mennen l la kòm atis. Se sa m te di. M pa t di paske ou antre a pye, m pa konnen jan w antre a, m p ap met sou menm flyer. Se sa m te di moun pwomotè ki t ap pale avè m nan telefòn nan. M di, si moun yo ap defann ou ke w gen menm dwa pou sou menm sèn avèk Zafèm, enben, atis ou ye ki ba w otorite sa a, ou t ap rantre la kòm sou yon petisyon, jan m sot eksplike l talè a la, kòm atis. Sa a se premye pati a. Dezyèm bagay, ann ale pou film nan. Yo rele m pou m vin kouvri yon film. E mwen negosye avèk tout moun yo, m pa t mande kiyès ki te la, se te Ricardo Nelson, yo pale avè m, mwen fè asistant mwen pale, aprè sa m fè swivi avèk yo. Nou negosye tout bagay. Lè yo voye flyer a ban mwen, m gen flyer a la, m pa konnen si nou vle m montre nou li. E mwen ou pa renmen jan yo mete m nan flyer a. E m pa t konnen si Djouly te nan flyer a. Efektivman, mwen di misye, non sèlman m pa renmen pozisyon m nan flyer a, e m pa renmen non plis. M pa t konnen non plis si Djouly te nan flyer a. Wi, Djouly, mwen di mwen pa t ap poste sou menm flyer avè w, paske mwen pa renmen imaj ou vann sou rezo a. Wi, m te di sa. M pa renmen imaj ou vann sou rezo a, m pa renmen fason w ap pale e jan w vann tèt ou sou rezo a. M pa deside asosye imaj mwen avè w. M pa t monte entènèt pou m te vin di m p ap asosye imaj mwen avè w. Tout moun gon kote yo kòmanse, tout moun gen efò yo fè nan lavi. Mwen Guy Wewe imaj pa m nan pa rapò a langaj ou sou entènèt la, jan w konpòte w, mwen k ap jere Guy Wewe e ki pran l depi Savann Mak mennen l Etazini kote l ye a, mwen pa deside sa. M pa t di l piblik, se ou k met afè w piblik. E chak moun ki gen karyè yo y ap jere, yo gen dwa konnen ak kiyès y ap asosye yo, ak kiyès yo p ap asosye yo. E mwen te di moun nan tou. Moun nan te di m, ah, Djouly di l bezwen jwe tip de pwogram sa yo, paske li bezwen chanje imaj li. M di, di Djouly mwen pare pou m ba l premye entèvyou ki pou ede l pran wout sa a, wout chanjman an. Ou te di moun nan tou ou anvi chanje ou anvi chanje fizi w depol. Mwen te di moun nan, mwen pare pou fè yon entèvyou avè w, pou ede w pran wout ou vle a. Se sa m te di, pa t gen anyen pou wè avèk wout. M ap raple ke m pa gen kras pwoblèm avèk moun ki pran wout. Dayè, lè moun yo t anba pon Texas la, mwen se te jounalis aprè Lavwadlamerik ki te monte anwo a al pote èd ki te mobilize tout Ayisyen pou t al ede. Gen nan yo ki Kanada kounye a, gen nan yo ki Ozetazini k ap mennen vi yo. M te tcheke moun, temwanyaj yo la. Petèt y ap soti yon bon lè, gen anpil lòt. M te fè entèvyou avèk yon ti jèn tankou Naïka. M pa gen pwoblèm. Mwen toujou konsyan.